Chak jounen w leve, se yon batay ou deja genyen. Ou ka pa gen tout sa w swete, men ou gen lavi. Se sa k pi gwo kado Bondye ba w. Men anpil moun bliye sa. Yo leve, yo plenyen, yo kouri dèyè bagay yo poko genyen, men yo fache pou ti pwoblèm. Yo bliye di Bondye mèsi paske mwen viv. Si w ka respire, si w ka gade solèy la, ou gen yon rezon pou kontinye di Bondye mèsi. Jodi a, pran tan pou w wè ti bèl bagay ki bò kote w yo. Yon souri, yon mo dous, yon ti repons Bondye deja ba ou. Ou pa bezwen tann yon gwo mirak pou kontan. Chak ti pa, chak ti benediksyon se yon mirak. Sonje, pa kite jounen an pase san sans. Fè yon bagay ki pote lapè nan kè w, ede yon moun, di yon mo bèl. Paske chak fwa ou fè sa, ou pa jis viv jounen an, ou fè l gen valè.